M pa konn anyen. Men jis li di m di nou li nan wout. Silvouplè, pa inyore m. Se sa m ap di a. Pa di e fou m fou non. Men jis li ban m 10 jou. 10 jou wi. Mesaj sa a ou pral tande la a pa angaje mwen menm Kesnel Dorlean. Adolesant sa a deside li menm pou l fè pase yon mesaj li resevwa nan men Bondye, daprè sa l di. Li di men kisa k pral fèt, men kisa k pral rive, e li di malgre tout mande l mande padon men anyen pa fonksyone, sa k pral rive a ap gen pou l rive kanmenm. An nou swiv. Bonjou, bonswa, nan lè nou ap tande mesaj la. Non pa m se Stéphanie Laguerre. M ap viv Chili. Bondye ban m ba nou mesaj. Si m te ka gen zèl pou m vole, pou m te ka mache bay li de kay an kay, mwen t ap al bay mesaj la. Si nou pa kwè m, m parye sou vi m. M parye sou de je nan tèt mwen. Paske sa m pral di a nou gen pou nou inyore l. De sa m pral di a. Bondye di m di nou li nan wout. Gen l voye nou meprize yo. Nou voye dlo sal sou yo. El di nou tande pawòl la toupatou. Nou refize l nan wout. Li di, mete m ajenou devan l. Di papa pitye. Li di m non. M di gen tan toujou. Yon ti tan toujou. Li di m non. M di gen inosan ladan yo. Ba yon ti tan pou yo repanti. Li di m non. Men, pa inyore m non. De sa m pral di a, nou gen dwa panse e fou m fou. Nou gen dwa panse tèt mwen k pa dwat. M pa fou non. Men l ban m bay mesaj la m bay li. Li pral fè yon triyaj Ayiti. Li di pral gen manje dan, pral gen kriye, pral gen rele. Nou pa bezwen fè m plezi. Fè Bondye plezi. Li di sa l ap epanye a ap minim wi. Li di sa l ap epanye a ap minim, minim, minim. Tounen di nou sa ankò, silvouplè. M parye tèt mwen, m parye de je nan tèt mwen. Pral gon kriz wi. Silvouplè, m sipliye nou an gras. Pataje mesaj la pou mwen. Li ban m yon lis non pou m bay. Men m pa konnen. Men jis m ap site non yo. Men m pa konnen kisa nou gen pou nou fè. Ki angajman. Li di m di jèn fi yo, jèn gason yo ki te antre anndan kase tèt yo tounen gad lemonn. Pou yo kase tèt yo tounen, l ap ret tann nou. Li di m site non yo, m ap site l wi, pou nou ka kwè m. M pa konn moun yo non. Men m ap site yo. Kesner Pierre. Jis m pa rekonèt li, li ban m yon referans Gran Ravin. Joseph Natacha. Li rete Dèlma. M pa konn anyen nan Pòtoprens. Fisney Saint Jean. Li rete Leyogàn. Guylaine Thomas, Payan, Sofia, Saint-Ulysse, Léogâne, Claudette Jérôme, Vilma, Ti Rivyè, Myriam, Sen-Atis, Ti Rivyè, Miguel, Bruno, Kwadèboukè, Vilbrun Guillaume, Chalon, Rutshelle Guillaume. Li di l voye plizyè mesaj ba li. Li ap fè tèt di. M bay mesaj la, m tounen di nou ankò. M parye de je nan tèt mwen si nou pa kwè m. Se verite. Nathalie Jean, Reveran Sylvete Desruisseaux. Elsie Desvarieux, Sous-Salé, Muriel Desvarieux. Referans si m pa konnen, sou wout frè. Madinal Lagè. Bondye di konsa tounen. Li te anndan l kraze tèt li, gad dèyè l. Bondye di l tounen. Li gen dwa pral panse se manti. M parye de je nan tèt mwen wi, m tounen di nou sa ankò. Li Sendomeng. Claudette La Rochelle. Ti plas Kazo. Jeune Jean Gadi. Chili. Jackson Arthur. Sous-Salé. Béatrice Dorleus. Charlon, Jonathan, Jonathan, Charles, Ti Rivyè, Pierre Louis Nadège, Charlon, Petit Frè Claude, Grand Sous, Jean, Myriel, Kwadèboukè, Medjine Pierre, Desruisseaux, Nancy Mathurin, Chili, Joseph Robert, Desruisseaux, Jean-Jacques Robertson, Léogâne, Marlène Desrosiers, Jacmel, Michel-Ange Terrazin, Desruisseaux, Bruny Jean, Desruisseaux, Nadège Senatus, Chalon. M site non sa yo. E non sa yo ki ban m ekri. Nou gen dwa wè m site non yo e mwen ti kè m ap bay. Tanpri silvouplè. M pa konn kisa nou gen pou nou fè. M pa konn anyen. Men jis li di m di nou li nan wout. Silvouplè, pa inyore m. Se sa m ap di a. Pa di e fou m fou non. Men jis li ban m 10 jou. 10 jou wi. 10 jou. M ap viv Chili nou trajè a di. 10 jou l ban mwen. M woule nan pye l. M di pitye. Pitye gen inosan ladan yo. Li di m non wi. Silvouplè, m sipliye nou. M sipliye nou. Pa di n ap fè sa pou mwen. Silvouplè. Pataje mesaj la pou mwen wi. Jezi nan wout. Triyaj la pral fèt wi. Li di nou koule twòp san. Nou detwi sa nou pa kreye. Li di nou fè twòp demanjel. M tounen di nou sa ankò pou n ka kwè m. Parye sou vi m. Pataje l pou mwen silvouplè. Pataje l pou mwen. Pataje l pou mwen silvouplè. Èske se verite? Èske se manti? Nou pa ka jije fwa pèsonn moun, e kesyon relijyon ou konnen deja nou pa diskite sou sa. Men li mande pou n fè pase mesaj la.